Nou sou Enjoy Ken. Yon salitasyon espesyal o jwez feminin ayisyèn. E nou pral prezante nou kalandriye Koup di Mond lan ki pral dewoule an Ostrali du 20 juillet au 20 août. E n ap kontinye, n ap mande nou k ap kontinye abone avèk chanèl la, sipòte chanèl la, abone ak chanèl la, subscribe, subscribe. Nou pral prezante nou kalandriye a. Avan sa, nou genyen kèlke jwez n ap montre nou. Nou genyen Etazini ki plis titre, ki genyen 4 tit. E meyè jwez la, nou gen Marta, yon jwez brezilyèn. E n ap wè kèlke imaj. Ekip Chili, se ekip Pòtigal. N ap wè yo. Avan nou prezante nou kalandriye konplè e ke Koup di Mond lan ki gen pou dewoule an Ostrali a. Nou genyen nan le gwoup A, nou genyen Nouvèl Zeland, Nòvèj, Filipin, Zeland. Gwoup B, nou gen Ostrali, Repiblik Irland, nou gen Nijerya, Kanada. Nan le gwoup C, nou genyen Frans, Kosta Rika, Zanbi. Nou gen gwoup D, Angletè, Ayiti, Dànmak, Chin. Epi nan le gwoup E, nou gen Etazini, Vyetnam, Nèland, Pòtigal. Nan le gwoup F, nou gen Frans, Jamayik, Brezil, Panama. Nan le gwoup G, nou gen Swèd, South Africa, Itali, Ajantin. E nan le gwoup H, nou genyen Jèmani, Mawòk, Kolonbi, Kore Repiblik. N ap kontinye. Ouvèti match ki gen pou ouvè, ki gen pou jwe yo. Nou genyen a 7 è, nou gen Nouvèl Zeland, Nòvèj. A 7 è ankò, nou gen Ostrali, Irland. Nan match ki te dewoule a kòmansman an, se kòmansman an se 20. Mentnan pou 21, nou gen Nijerya, Nijerya, Kanada. 21, Filipin, Nouvèl Zeland. E nou genyen Espay, toujou 21, Espay avèk Kosta Rika. 21 toujou Etazini, Vyetnam. Epi nou genyen Zanbi k ap fèt le 22, Zanbi avèk Japon. E 22, toujou 22, nou gen Angletè, Ayiti. Nou gen 22 toujou. E mentnan, n ap pase di 23, nou gen Peyiba. Nou gen Peyiba k ap jwe avèk Pòtigal. 23 toujou Frans, Jamayik. 24 Itali, Ajantin. 24 Almay, Mawòk. And then nou gen 24 ankò, Brezil, Panama, e Kolonbi, Kore di Sid. Se Koup di Mond, se 9èm Koup di Mond, 64 match ki gen pou dewoule. Du 25, Nouvèl Zeland avèk Filipin. 25, toujou 25, Nouvèl Zeland avèk Nòvèj. 26, Japon, Kosta Rika. E 26, Espay, Zanbi. 26, Kanada, Irland. Toujou menm nan 26, Etazini, Peyiba. 27, Pòtigal, Vyetnam. 27 toujou, Ostrali, Nijerya. 27, Ajantin, Afrik di Sid. E du 28, Angletè, Dànmak. Akote de 7 è. De 7 è match sa. 28. Alò, nou pote tout tan e repatisyon match yo ba nou. Du premye jou, du 20 au 20, du 20 juillet au 20 août. Du 28 ankò, nou gen Chin, Ayiti. k ap jwe. 29, nou gen la Suède ki fas a Itali. E answit nou genyen 29 Frans, Brezil. 29, toujou 29, Panama, Jamayik. Epi nou genyen Kore di Sid, Mawòk. 30, Almay fas a lekip kolonbyèn. 30, toujou 30, 30, ok, nou gen Nouvèl Zeland, nou gen Swis, Nouvèl Zeland, e toujou 30, Nòvèj avèk Filipin, epi 31, Japon avèk Espay, nou gen Kosta Rika avèk Zanbi, di 31, Kanada, Ostrali, nou gen 31, Irland nan Nijerya, epi nou gen premye out, Vyetnam, Peyiba. Se repatisyon match yo ke n ap ba ou. Nou pote pou ou. E nou gen answit, di 31, nou gen 31, nou gen Kosta Rika, Zanbi, nou gen Kanada, Ostrali, nou gen Irland, Nijerya, nou gen 2 Arjantin, Swèd, e Afrik di Sid, Itali, 8, toujou mwa dout, Panama, Frans, nou gen 8 toujou, Jamayik, Brezil, e nou gen Kore di Sid, 8 toujou, Almay, and then nou genyen toujou mwa out, Mawòk, Kolonbi. N ap wè se toujou e match sa ki genyen e ki genyen pou dewoule. Hein? Nou konnen n ap ba w 8 la, nou gen premye gwoup A, nou kapab konte avèk gwoup, dezyèm gwoup C a. E gwoup C a, a va konte ak gwoup A, epi nou gen gwoup E a ki va konte ak dezyèm gwoup G a. Answit, nou gen gwoup G a ki va konte ak E, e premye gwoup D a va konte avèk gwoup B a. E nou gen gwoup B a tou, k ap fè fas avèk gwoup D a, moun ki pase yo. Epi nou gen gwoup H la ki pral rankontre avèk gwoup F la, e gwoup F la ki pral rankontre avèk gwoup H la. Se tout sa nou gen pou nou pote pou nou. E nou swete nou gen imaj, nou gen Mondésir avèk yon jwez chilyèn. E, oh, te pote pou nou. Nou di nou a la pwochèn pou yon lòt seri. Bye, bye.